Li pa gen kadav ladann. Kay lan? An ou di ala kadav, mwen li pa gen kadav ladann la. Yo kraze bagay lan. Malfektè yo ye. Kòman sa te ye? Esplike nou. Yè swa m vini la m wè yo kraze yon kavo. Yo pran papa misye. An yo pran kadav papa misye? Yo pran kadav papa misye. Ok. Pandan yo pran ale, yo pran kadav la, mwen ki chèf simityè a, m kanpe yo. Men y al a kadav la kanmenm? Men y ale avè l, men m pa ka di w ki kote y ale avè l. E sa, sa sa ye la? Ay frèt la ye a. Yo kouri kite sa? Wi. Sa k nan bagay sa la m wè l tou nwa, sa sa yo rele konsa? Ay e san yo. Oh. San mò a. Kounye a la, se ou k rele misye fè yo konn sa? Wi, mwen k rele misye m fè yo konn sa. M di misye vin gade kòman papa w, yo vin pran papa w, men kavo a kraze. Oh, ki kot kadav, kot kavo an ye la? Ok. Gade koze mesye, pou yo fin antere moun nan nèg yo vin bat li yo pran kadav lan. E la yo kraze a. Men wi, ou di yè swa lè w vini ou jwenn frèt tayè? M jwenn frèt tayè atè a. A pa manyen nou menm ou pa pè? M pa pè. Bon, bon, bon gen san. Bon mwen chèf la pou m pa pou m pè. Vè kilè nèg yo vin pran kadav sa la? A 3 zè. Kisa papa w te gen ki fè yo tiye l? Bon, monchè, yo tiye papa m paske papa m te pi gwo bòs nan zòn nan. Bòs kisa? Se papa m te fè bèy konstriksyon. Se yon chantye papa m te reskonsab. Kounya, yo wè se yo menm ki pou te nan plas papa m, yo fè konminezon yo tiye papa m. Ah, misye pa gen lontan depi yo te tiye l la? Non, misye pa gen lontan. Konbyen tan l ka gen la? Li apèn ka gen yon mwa. Epi yo vin nan simetyè la vin dè kadav la? Yo vin dè kadav la. An nèg yo fin tiye papa w, yo vin dè kadav lan la? Wi. Ok. E se yon moun nan fanmi ankò ki tiye papa m. On bòs ki nan fanmi w? On bòs ki nan fanmi m ki tiye papa m. E kòman papa w te rele? Rene. Sa w pral fè pou nèg sa la papa? Monchè, se preparasyon ke m ap fè. M pral fè preparasyon la, menm lè moun yo al avèk mò a. Men, m ap fè mò a detounen nan men yo. Dirèkteman. Poukisa w ap voye li? M ap voye li pou m ka fè mò a detounen. W ap fè yon espedisyon nan mouda mò a? M ap fè espedisyon nan mouda mò a pou mò a retounen nan plas li. Monchè, se yon espedisyon m ap fè la, pou mò a kase kou yo nan nèg yo, epi pou mò sa ka gaye nan lari a. L ap gaye? L ap gaye nan lari a, apre, y a fè mès pou li, mò sa li menm l ap tounen nenpòt mede mò nan lari a. Gade tenten mesye. Ti kann bout. Ah. Men kòman, men papa w te annafè menn. Kòman papa w te mouri lè l te mouri an? Monchè, papa m mouri. Pale fò menn. Papa m mouri. Se nan maji yo tiye papa m. Mezanmi. Rene! Rene! Kèlkeswa kote w te ye la, m ap rekòmande w kòmsadwa. Frèt tayè a. Tann. E apa w pran frèt tayè a, papa? Ou wè frèt tayè sa nèg la bat mò a la? Wi. Se avè l m pral fè mò a retounen. Hein? Swiv ansanm avèk mwen. Gade koze mezanmi. Eh! Mezanmi! Tout bagay fini. Pran sa, bay Sola li, tande. Lè ou rive, ou di Sola rele m, m ap di kisa pou l fè l. Paske ou konnen, m sot fè yon bagay la pou mò a kouri nan men nèg yo, e mò a bat nèg yo, e ka menm pete je yo menm. Sa vle di yo pral atake nou apre. Fò nou gen bagay sou nou. Al avèk sa lakay nou, m ap di kisa pou l fè l. Ok, papa. Ok. Sa w fè la, papa? Monchè, sa m fè la, m pa ka esplike l sou rezo. Ou pa wè kisa m fè? M pran kondisyon la, m bay wè l avè l. Paske m konnen sa m sot fè la, l ap grav pou yo paske yo pral atake yo. M ap di yo kisa yo ka fè pou kapab met pwoteksyon nan lakou a, pou pwoteksyon nan kay la. Men papa, ban m di w yon bagay. Poukisa nèg yo ale avèk kadav lan konsa? Enben, ou konnen se bòs santi. Ay, yo tchwe nèg la, se pa maji yo ke yo tchwe l. E se bòs pa grav. Yo di yo pran zonbi sa a pou y al fè zonbi a travay nan sanse pa yo. Men kòman ou fè kite fè frèt taye ou fè bliye l? Enben, ou konnen, depi w ap fè sa, sa vle di w ap fè sa k mal la, kanmenm fò yo te fè yon erè pou yo te kab kite. Paske fò m te jwenn yon bagay nan sa yo te vin avèk kanmenm pou m te pran zonbi a nan men yo. Men devèn pou yo, chans pou mwen. Men se frèt taye a ke m jwenn avèk sa yo t ap bat mwen. Men ti granmoun sa k ap veye simetyè an, li p ap gen anyen ankò? Non monchè, li pa ka gen anyen, ou konprann. E nèg sa gen anpil bagay sou yo. Yo gen anpil, dayè nèg sa yo le pi souvan se bò minwi 2 zè. Men kounye a wè akoz pou m ka jwenn mò a, pou yo ka, pou misye te ka wè, wè li a 3 zè li vin depi la lakay li. Kisa ou fè nan lakou sa menm? Monchè nan lakou sa la menm, m pa ka di m fè tout travay paske m pa yon Bondye, m pa yon mèt. Men sèl sa m konnen, pa gen yon moun ki vin chache kèlkeswa travay li la pou l pa jwenn li. Ou konprann? Kit ou te bezwen yon sakrifis, yon boul bòlèt, madanm ou kite w, ou pa ka jwenn rezidans ou. Kèlkeswa sa w te bezwen la, w ap rele bòkò ou nan apèl videyo, epi m ap travay pou ou aprè w ap peye m. Garanti ke m gen anvan m travay pou ou, m fè yon leson pou ou. Leson nan lakou lakay mwen. Si w aletranje leson fèt 7 dola. Ou Ayiti, 257 goud. Ou Sendomeng, bouda monnen m fè leson. E se aprè pou gen tout bagay pou peye. Ou pa fè sakrifis bò isi an? Oh, sakrifis? Sakrifis m fè sakrifis. M gen dyab pou sakrifis la menm. Se sèl bòlèt lan w ka fè? Mwen fè bòlèt, men m pa fè bòlèt menm jan mwen avèk jan mwen bòkò a fè l chak jou, tapote pataje, ba bay 2 grenn boul. Chak jou nèg ka bay bòlèt. Mwen menm wè pandan ane a la m bay yon sèl ti mare bòlèt deja. Gon, m ap bay 3 tiray pandan ane a la. M gen yon ti pral epi nan m rat out la la menm. Ok. Afè m tande moun nan di l ap fè bòlèt, voye 27 dola, voye 57 dola. Bòlèt! Kote 2 grenn. Yon loto ka di yon mare bòlèt pa ka nan 27 dola, 50 dola. Bòlèt se yon preparasyon ke l ye. Yon preparasyon ke l ye, ok. Yon preparasyon, m prepare bòlèt la pou ou, m voye al frape l yon sèl ti kay san revè. Wi. Api al jwe pou genyen pou voye kòb ban mwen. Mwen se konsa m bay bòlèt. Ok, si yon moun ou konnen ou pral rele m, e 57 dola, 27 dola ke ou pral prepare bòlèt, ou pa bezwen menm rele m menm, m p ap travay pou ou. Bagay serye? Oh. Bòlèt la se yon preparasyon ke l ye. Bòlèt la li menm li pa menm jan avèk tout timoun. Ok, e pa bliye nan mistik la li menm. Mistik la pa ta fè ni jèn ni gran ladan l, paske yon granmoun la se nan tèt li ke l ye. Ki nimewo telefòn ou? Monchè m gen 2 nimewo, youn Natcom youn Digicel. Nimewo Natcom nan se plis 59 40 93 51 16. Digicel se 44 36 47 96. On moun va wè m apèl video pa byen rele m. On lwa ougawou, ay madanm a mouche wi. Lwa gawou sa a di m fè travay pou moun lòt bò. Ou konn lwa gawou se anlè l vole. Wi. Ok. Ok.